Nou di bonjou avèk sila yo ki gen chans pou gade videyo sa e tande pawòl sa nan maten. E nou di bonswa avèk ou menm k ap gen chans gade sa nan nwit. Ayisyen tout kote sou latè, ke w te Lafrans, ke w te Etazini, ke w te Ayiti, Lafrans, Kanada, ke w te nan Antiy yo, kèlkeswa kote w ye sou planèt lan, nou di w bonjou, bonswa, e nou di w byenveni. Byenveni sou chanèl Ann Chanje Pou n Vanse. E ou menm ki poko fè sa nan moman sa, n ap mande w pou subscribe. Klike sou bouton subscribe lan. Li p ap koute w anyen si w fè sa. Se enfòmasyon w ap jwenn. E fè yon jan pou w klike sou klòch lan. Retire l sou pèsonalize an. Mete l sou tout. Konsa, chak fwa nou fè yon videyo sòti, w ap gen chans pou w jwenn yon mesaj ki fè w konn sa. Konsa pou w kapab gade li. Epi tanpri, pa evite bay pwendvi w, paske chanèl Ann Chanje Pou n Vanse se yon platfòm, se yon platfòm ayisyen. Nou di byenveni tout ide nou resevwa avèk kè kontan, kè ouvè. Ou menm ki gen ide ke w ap bay, paske nou vle konekte tout Ayisyen ki sou planèt la ansanm. Sa k pou fèt lan fò l fèt. Sa n gen pou n fè a fòk nou fè l. Ènmi yo gwo men yo pa anpil. Ènmi yo, yo gwo, men yo pa anpil. De peyi sèlman yo ye. De grenn peyi. Yo gwo, men yo pa anpil. Nou envite tout Ayisyen sou planèt lan, ou menm ki gen chans tande videyo sa, ou menm ki gen chans tande pawòl sa, e n ap mande w tanpri, fè mesaj lan pase, voye l bay tout zanmi w, tout kontak ou gen sou Facebook, tout kontak ou genyen sou WhatsApp, Instagram, kèlkeswa kontak ke w genyen. Kèlkeswa rezo ke li ye an, humm, fè sa pase. Ok, mèsi Flex, mèsi Flex, mèsi Flex pou pawòl sa yo. Èske nou an devenn? E se yon kesyon nou kite pou ou menm. E ou va bay repons lan ou menm ki pral, ki gen chans tande pawòl sa yo ke nou pral di, e ki te gen chans tande mizik sa, se yon gwoup Flex, ou menm ki ka bliye sa. E se yon kesyon k ap poze, èske nou an devenn? Repons lan nan men w. Ebyen, jodi a nou pote kèk enfòmasyon pou ou, kote ke nou ka fè kèk ti analiz e ke nou wè peyi an se teyat k ap monte, teyat, teyat k ap monte an Ayiti. Se teyat k ap monte an Ayiti. E nan mond lan yo rekonèt Hollywood. Hollywood, yo rele li la ville du cinéma, Hollywood, ki nan Etazini. Yo rele l la ville du cinéma. E konsa, nou ka rele peyi pa nou an, Ayiti, se peyi teyat. Se peyi teyat. Nou di Ayiti se peyi teyat paske peyi a fèmen, pa vre? Peyi a fèmen lontan. Peyi a fèmen lontan. Men aprè asasinen ke yo te vin asasinen prezidan peyi a, e mesye te toujou di ke se prezidan ki se pwoblèm peyi a, men peyi a fèmen pi rèd, pa vre? Peyi a fèmen pi rèd. Tout biwo fèmen, pa vre? Tout biwo fèmen. Men poze tèt ou kesyon. Sa k fè peyi a toujou rete bloke? Èske ou konnen senatè yo toujou touche? Wi, senatè yo toujou touche. Joseph Lambert toujou touche, wi. Oh oh. Joseph Lambert toujou touche. E malgre aprè lanmò prezidan peyi a fèmen pi rèd, Joseph Lambert toujou touche. Wi. Joseph Lambert toujou touche. Gracia Delva toujou touche. Pa vre? Wi, wi, wi. Gracia Delva toujou touche. Patrice Dumont, wi. Oh, l toujou touche, toujou touche. Toujou touche. Toujou touche. E daprè sa m te aprann, sa Rosemond Jean, Rosemond Jean te di, sa fè lontan sa, depi avan prezidan yo te asasinen li, Youri Latortue toujou touche. Li te konn touche, m kwè l toujou touche. Don Kato, ya. Oh wi, Don Kato, frè Dimitri Vaublanc. Wi, Don Kato, frè Dimitri Vaublanc. Li toujou touche. Ya, frè Dimitri Vaublanc toujou touche. E li toujou touche. Si nou ta tounen sou, nou ta tounen sou Joseph Lambert, Joseph Lambert, ya, Joseph Lambert. M kwè misye fè yon deklarasyon, li di ke li gen 25 an depi l ap travay pou, m pa vle di mo l repete an, paske mwen menm m konnen sa pa egziste, men padone m si m ap di sa. Li di ke li gen 25 an depi l ap travay pou blan. Ok, depi l ap travay pou blan. Se sèl nan sans sa, nan sitiyasyon sa w ap tande m di blan, paske m pa enbesil. W ap gade blan nan drapo nou an la, pa gon ras ki koulè sa. Sa vle di afè ras blanch lan, pa gen. N ap vin avèk kèlke mo pou ou nan yon lòt videyo ke nou menm ki Ayisyen pou n pa janm repete. Pou nou pa janm repete yo. Ok, n ap vin avèk kèlke mo pou ou pou nou pa janm repete yo. Pou nou fè efò nou, pou n ap fòme ti jèn k ap vini an, lòt jenerasyon k ap vini yo, pou yo pa janm repete mo sa yo. Ok? Nou p ap twò long, nou p ap twò long. E enfòmasyon ke m pote pou nou se... Nou gen anpil jounalis anketè Ayiti, bon se konsa yo rele jounalis anketè tankou Gary Pierre Paul Charles, li rele tèt li anketè, tankou Guerrier Henry, yo rele tèt li anketè, gen lòt toujou wi. E mwen renmen gade ti emisyon Maten Deba, e Louko Dezi, li rele tèt li anketè, li di l depanse anpil lajan pou l pran chèche enfòmasyon. Men èske nou sonje ke genyen yon gwoup militè Etazini ki te debake nan Gran Sid? Èske nou sonje sa? Wi, m panse nou sonje sa. Nou sonje sa. Enben, li fè pati menm teyat la. W ap wè ke je tout moun fèmen sou Gran Sid, pa vre? Ok, ok, ok. Enben, men ki enfòmasyon m ap ba nou. Al chèche konnen kote militè sa yo pase. Aktyèlman la nou gen yon ti zòn ki rele Mazanga, Mazanga ki nan Jeremi, li tou kole avèk yon ti lokalite ki rele Fon Kochon, ebyen genyen yon min petwòl la, se pou sa Etazini te ouvri tè a. Fo tranbleman de tè sa. Se pou sa Etazini te fè l pase Ayiti, ebyen aktyèlman la y ap wè si yo te ka deloje peyizan sa yo ki nan zòn Mazanga, Mazanga, tou kole avèk Fon Kochon, ok? M p ap rete. E sa m te voye pote pou nou ti enfòmasyon sa. Tanpri, ou menm ki pa moun Jeremi, ou gen moun Jeremi ou rekonèt, rele. Ou menm ki moun Jeremi tou, rele moun peyi w. Mazanga, yon ti lokalite ki nan zòn Fon Kochon yo, ebyen, genyen petwòl la, Etazini ap wè si l te ka deloje moun sa yo pou l pran petwòl sa, ok? Se sa k ap pase la. E se pou sa menm, e youn nan rezon ke yo te touye prezidan, men wi, Etazini, gouvènman Biden nan, asasinen prezidan, epi yo voye militè yo ale nan Gran Sid, Men je tout moun fèmen Gran Sid. W ap wè pa gen okenn otorite k pale de Gran Sid. Konsa tou w ap wè jounalis yo, tout moun bliye Gran Sid. Ebyen, Aktyèlman la a, nan Mazanga, tou kole a Fon Kochon, se la militè yo ap brase la, ok. Kenbe la. N ap tounen pou yon lòt videyo ankò. Pòte nou byen. Pa bliye non, se chanèl Ann Chanje pou n vanse. Ok, babay.